Mesye dam, sa k ap fèt? Bonswa, bonjou, depann de kote ou pral gade videyo an. Non pa m se The Believer. Se non pa m. Kòm alòdinè, chak lè gon mizik ki soti, nou toujou pran inisyativ pou nou kòmante sou li. Jodi an, ou ka remake ke nou pa nan estidyo nou, ni nou pa nan machin nou, men nou de preferans nou nan chanm nou, kote se, ou ka remake zorye, ou ka remake rido dèyè tèt mwen. Donk se nan chanm mwen ke l ye. Gon moun ki fèk rele m la, l di gon bagay ki tonbe. Èske m poko tande l? Non, m potko tande l. E m pral fè le nesesè pou nou tande l ansanm. E se yon bagay yo di m, li gen bagay sou li wi. Ann tande l ansanm. Mwen m poko gen sponsor. Si w gen sponsor, nou pral gade l ansanm. Men sa ke m aprann, m tande mizik lan. M tande mizik lan men m potko gade videyo an. Alò m pral rete a nou menm pou n devini. Èske Wendyy, Wendyy vin avèk 2 B nan moman lan. Èske l vin avèk yon bon, ou di mwens yon boom, ou di mwens se yon boubou? Nou pral kòmante, nou pral tande videyo a, n ap gade videyo a ansanm, padon, e nou pral wè sa m di an, èske l mache. Alright, premye remak ke n fè se beat lan. Beat lan, nou ka remake ke se pa Magic Touch ki fè beat lan. Beat lan se yon lòt sitwayen ki fè l, ki ka ki rien à envier, ok, paske misye fè yon travay hors pair ladan l, sa pa eksepsyonèl, men se yon detachman, paske lè Wendyy fè jan de silans sa yo, retou li se Magic Touch ki toujou anonse l. Lè ou tande Magic Touch lan parèt sou beat lan, ou gentan konnen se yon bagay espesyal. M pa di ke sa k fèt lan li pa espesyal, e jèn beatmaker an fè yon travay hors pair ladan l, kòm mwen sot di l, men se pa Magic Touch kòm alòdinè ki kout beat la. Ann swiv toujou. Avan menm ke n kontinye, Wendyy kòmanse mizik lan, li rele mizik la Sponsor. Donk sponsor a nou pral rive pou n detaye l an plis, men misye kòmanse mizik lan avèk yon biznis ke l site non l dabò. Ke nou pa konnen si biznis la sponsorize l, li site non 3 gran, m ka di grand enstitisyon nan peyi an, 3 biznis ki gen non nan peyi an, nan peyi Dayiti sitou, ke misye anonse. Èske sa yo se sponsor Wendyy? A swiv. Donk, se de Ti Lepè l ap pale. Donk, Ti Lepè ap envesti, e ap depanse, epi misye menm l ap fè travay la pou Ti Lepè. Donk, se yon sijè ki, de nos jours, se yon topik ki de preferans trè frekan, kote ti lepè yo, alò, m pa di ti lepè non, moun ki enpe aje k ap pran timoun ki 2 fwa mwens ou dimwens 3 fwa mwens laj yo. Donk, nèg yo panse se yon plezi ke y ap fè tèt yo, k ap, anfèt, gaspiye jenès timoun yo. E pa konsekan, ou pa ka bay sèvis lan, moun ki gen bann ap fè l pou ou pa. Ok, donk, misye ranse, men. Misye ap pete kou nan videyo avèk yon ti bout chòt li sou li, men. Donk, se konsa. Donk, se yon istwa, se de fè, de fè ki son vrè, ke misye ap rakonte. Donk, nan sosyete nou an, nan tout sosyete du monde, men li egziste, men nan sosyete nou an, vi de vilnerabilite jèn fi nou yo, li repete pi souvan nan kominote. Si w gon gwo mouda, ou pa chich, voye kontra, nou ka deal ansanm. Sa vle di ke, ou ka remake tou, misye, alò, ti lepè yo sitou, yo renmen bèl ti fanm ki gen bon ti kò. E se sa k fè tou, yo toujou al pote boure, pandan y al pote boure an tou, e toujou al jwenn avèk jan de konfwontasyon sa yo ki fè yon jèn ti gason toujou, toujou an mezi pou li jwenn sa l bezwen nan men ti lepè a. W ap travay di. Bondye n ap travay pou ou patwon. Ok, tankou m ta di l, w ap depanse, m ap pwofite, lepè pa gen fanm. Ou konprann? E an reyalite, si w se yon lepè, si w pa t gentan kwoke yon pitit nan gòj demwazèl sa ke w ap envesti pou li an, kòve w ap fè. Ou konprann? Lè l fin fè sa l bezwen an, l a prale patwon. Dayè lè kilòt la mouye, se Wendyy ki sechwa lan. Se di ke m pa vle rive nan lojik sa yo. Gen timoun ki ka gade videyo an, m toujou fè rezèv de sa yo. Donk, pa konsekan, si yon moun ki konn, ki gen laj ase, ou ka remake ke misye ap pale de yon afè seksyèl ke l ap pale. Ok, m pa kwè mo a ap deranje nan zòrèy timoun k ap tande videyo a. Pi m pa konn anyen ankò, misye ap fè, alò m pa konn si se kòm m sot di l nan kòmansman videyo an, èske biznis sa yo misye site non yo a se sponsor misye pèsonèlman ke yo ye? M lwen pou m ta pote yon konfimasyon de sa, paske m pa. m pa an mezi pou m ta konfime yon tèl choz. Men sof ke se yon alizyon ke l fè, ok, se yon apwòch ke l fè. Donk, m panse ke nou menm k ap swiv mizik lan, nou pral bay mizik lan grade 1 a 10, ok, mwen m pral bay vèdik pa m tou alafen. Alo. Wendy! Wendy! Cindy! Si w bezwen fanm ou an mèt la, mache avèk 150 000 dola ameriken epi kle machin nan, ok, epi dan. Ok. Donk sa vin pwouve ankò ke misye Ti Lepè an vin dekouvri sa k ap fèt lan. Donk li vin dekouvri aksyon demwazèl lan. Demwazèl lan anfèt ki t ap abize l ekonomikman. Donk pran ti lajan li, pote bay sitwayen an. Se foli atis li genyen. Li jwenn ak atis, ebyen, Lepè an bezwen lajan l back. Lepè pa bay vag pou granmesi patwon. Depi l ap depanse, fò l konn nan ki fason l depanse kòb li. Ann jis gade videyo a padon. Twòp bagay, misye di twòp bagay men. Sa ke m remake Wendyy tou, Wendyy se yon nèg ki trè pwofesyonèl nan fason ke l vann tèt li. Nan fason ke l vann brand ke l genyen an ki se Wendyy Traka. Ok, donk ou ka remake nan tout mizik ke Wendyy ap fè, endistenkteman, nan tout mizik ke misye fè, misye ajoute mo traka, li fè yon jan li fouye mo traka ladann, paske sa se brand li, se sa ke l konstwi, ok, donk sa se reprezantasyon Wendyy. Depi w di Wendyy Traka ou di mwens Wendyy King lan, sa se yon imaj ke l konstwi, pèsòn pa ka retire l de li. Ou konprann? Sa, misye konn fason pou l vann tèt li. Sa n pa gen manti de sa. 50. E di, misye vin fè demwazèl lan tounen yon biznis. Ok, pandan demwazèl la ap gaspiye kò li bay Ti Lepè, l ap abize Ti Lepè ekonomikman, misye tou, se biznis ke l ap fè. Donk, alò, m pa di biznis non, misye vin konstwi tèt li tankou se yon pimp. Ok, paske sa w fè an, fò l jwenn yon pousantaj nan sa ke w fè a, ki konsidere pou mwen menm, m itilize mo a kòm yon pimp. M te di yon bagay o kòmansman mizik lan ke m pa t tande non moun ki koud beat lan. Se sur ke si m tande l byen, misye di Joe Beats nan mizik lan. Sa di, m sur e sèten ke se Joe Beats ki koud beat lan. Ki pa mal ditou, kòm mwen di w, se jis yon ti alizyon m te fè nan kòmansman videyo an pa rapò a Magic Touch ki pa koud beat lan. Ok, donk nou kanpe videyo a la. M panse ke ou menm ki t ap swiv a kòmantè ke n, ti koup yo ke n fè tanzantan pou n ka fè w viv an gwo de videyo an, nou pa deranje w twòp paske videyo an disponib, se jis fason nou ka fè reyaksyon pa n sou li. Alright, gen plizyè bagay, plizyè remak ke m kapab fè sou videyo an. Tout premyè, se Magic Touch ki pa koud beat lan. Sa se youn. Misye pa koud beat lan. Sa se yon, m pa konnen, se yon nouvèl estrateji ke Wendyy genyen pou li reyaparèt tèt li. Apre nou konnen li te anonse ke li te malad. Dezyèm bagay, se pa Cigay ki koud, anfèt, ki pote touch li sou videyo an. Se yon lòt video maker ki fè videyo an. Ok, donk, m pa konnen si nou wè ti bagay sa yo ladann. Sa yo se de bagay. Twazyèm bagay, Wendyy rantre nan yon sans trè komèsyal, osi atache l a de konpayi, de pwodui ke l ap site. Menm jan tout nèg ap fè l nan mizik, se sesi, se sela ba, ke m pa otorize m site non yo la. Donk, Wendyy antre nan lojik lan tou. Èske se yon filyal ke l ap swiv, se yon nouvo plan ke l genyen, èske se yon nouvèl estrateji pou l reyentegre makèt lan? Ok, aprè nou konnen Bri te anonse ke l malad, nou pa konnen. Donk, an gwo, pou n konkli, paske nou pa vle fè videyo a twò long, kisa nou ka di de videyo an? Se yon trè bèl videyo, se yon trè bon travay ki fèt pa moun ki reyalize videyo an. Ok, se yon trè, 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 gen de trè bèl senaryo ladann. Ok, gen de pati ke l mete ke m pa renmen pèsonèlman. Sa se mwen menm, sa se gou pa m. Ok, donk, men pa konsekan, Rayi chen di dan l blan, se yon trè bon travay. Kesyon ke m ap poze, èske Wendyy, anfèt, lage yon bonm, oudimwens, Wendyy lage yon boubou? Selon mwen menm, M pap di l ni bonm, ni boubou, m panse Wendy te kapab fè mye. Wendy gen ase talan lakay li pou l fè mye ke sa. E m konnen Wendy, alò pou moun k ap apèn konn Wendy, yo kwè se Wendy se lè li parèt an 2010 oubyen 2012, yon bagay konsa lè l fèk parèt ke Wendy te la. Wendy te la lontan underground, gras o rezo sosyo, Wendy vin eklate ke animatè pa ka bare l ankò. Ok, donk sa se ide pa m. Men sa ke m t ap di, se yon trè bèl videyo, ok, eksepte remak ke m fè yo, ke se pa Magic Touch ki koud beat lan, e se pa Sige ke klere zye nou. Donk sa se sa ke m fè. Epi tou m panse ke Wendy te ka travay mizik la mye ke sa. Bon, men pa konsekan, kòm mwen di, m pa ka di l fon boom, m pa ka di l fon boubou. Donk se rete a nou menm, kòmante anba videyo an, fè santi si w se fanatik Wendy ke w pa fanatik Wendy. Se jis kòmantè pa nou, se jis opinyon pèsonèl pa nou. Donk, ale sou ti bouton wouj anba ki make subscribe an anglè e s'abonner an fransè. Nou poko gen YouTube an kreyòl, gen yon pakèt software enjenyè k ap travay sou sa pou n ta gen YouTube nan lang kreyòl lan. Si n genyen l tou, enjenyè Google an kreyòl, se YouTube se, m ka di Google se parent company of YouTube. M panse ke sa ap trè byento pou n ta gen l an kreyòl tou. Ase n tou pre yo la. Men pa konsekan, sa ki enpòtan, pataje videyo an, share li, fè konnen sa k sot fèt lan. Donk, èske w renmen l? Si w pa renmen kòmantè ke m fè yo tou, m dakò avè w, se opinyon pèsonèl pa w. Si w renmen l tou, kontinye pataje l. Pa bliye subscribe, peze ti bouton wouj la e akote l gen yon ti klòch. Peze ti klòch la pou w pa janm rate okenn, okenn, absoliman okenn videyo ke n mete deyò. Ciao everybody, non pa m se te Billy Vert.